Mesye nan onè. E de madanm mwen m vini wi. De ki enfòmasyon w ap pale la ti cheri? Cheri, cheri pa okipe, m pa rekonèt ti dam nan non menn. Men te bwè se de madanm mwen m ye, nenpòt sa k pase a m ap fè l pase nou jegi. Vye pa vle di m pèdi madanm ou, pa pèdi madanm ou tou? Eben, ay nan ben non, ay nan ben. Doun! M ap rive sou yon granmoun. Kòm moun nan zòn nan konnen m se malfektè, m pa bay kache men pou m voye wòch. M ap parèt tout kò m pou m wè èske zòn sa m pa ka piye tout moun ki ladan l. Hein? Ti bit sa vrèman eklere. L ap pase. Oh! M son malfektè? Wi m son malfektè. Ebyen, m nan san m nan san nèt. Si dlo pa ka bouyi nan kastòl bouyon. M nan san m nan san nèt. Mezanmi, mezanmi, kote sè m? Gen kèlke jou m pa wè sè a. Mwen gade ki bò m wè l. Oh, bonswa madam Sandra. Kòman w ye cheri? Mwen byen. M pa twò vle nan kòm aktivite yo. Anfòm, pou jan sa ye? Kòman moun lakay ou ye? Yo byen wi. Ou sa m pa wè w menm non. Ah, mwen la. Sa w regle menm? Anyen menm non. Kot sè m nan m ap rive la pitit. M pa dwe antre paske se sòti m sòti. Antouka, m byen kontan ke sè w la kite kay la wi. Oh, kòman w fè konn bagay sa? Kilè son bagay pase w gentan konnen sè m nan kite kay la? Kiyès ki di w sa? Oh, bon sa gentan gaye nan katye a. Kòman sa gaye nan katye a? Sa vle di ebyen si m byen konprann la, yon bagay serye w ap pale la oubyen blag? Bon m menm konnen se poutèt malfektè a Zoubi ki fè l kite kay la. Kòman malfektè a Zoubi a? Kot nou jwenn avè pawòl sa oh? Mwen m pa ka konprann bagay sa. Paske depi kilè sa m ap aprann yon bagay nan tèt mwen kesyon de azoubi malfektè èske se bagay serye? Men pa gen anyen ki ka fè ke mwen rete nan lit sa. Lit la ap kontinye. Lit la ap kontinye. Fanmi Dash yo tout ap mouri. Yo tout ap mouri. Yo, yo, nou pa ka fè m krim sa. Nou touye Dina. Dina, pitit fi m ki te va mete kòb nan pòch mwen an, nou touye l. Hein? M pap bay vag. M pap bay vag. Mwen si m pa ka touye tout ras fanmi sa. Pa mande si se bagay serye m ap pale w la. Azoubi se yon gwo malfektè ke Azoubi ye wi. M poko janm sezi konsa. Franchman m pa ka kwè bagay sa. M pa ka kwè bagay sa. Bon Azoubi menm arive fè m menas. Oh Humm men bagay yo anpil sèm ebyen map map rive kote sèm nan la m pral pale yon bagay avèl bon map panse sou bagay sa paske bagay sa m paka kitel konsa m paka rete konsa map e bagay sa se pou bagay ki piti m paka rete map gade bagay sa konsa sanm pa di yon bagay yon mo non sa m pral kote sèm nan antouka sèm mèsi pou enfòmasyon an m pa rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò sista. Mezanmi tann dat bagay sa ap pase nan kanton an. Pou fi a pa konn bagay sa. Tonton, voye voye w, mesye, gen lè yo lage zobidi nan kò m wi. Mezanmi. Ah, m gen bwa de bannann mwen tou. Yo fin touye Dina, yo lage zonbi a nan kò m. Tonton voye yo voye w. Ebyen, kote yo voye w la Dina, w ap tounen la. Fò w ka fè m way! Si gen kou moun w ap kase, w ap kase kou moun ki touye w. Men ou p ap ka fè m way. E lè yo voye w tou pa wè m. Kòm gen bwa de bannann mwen, m pral fin akonpli misyon m dèyè a. M p ap regrèt te kenbe w. Mezanmi, humm, tèt chaje. Gade kòman lakou ye, gade eta yon lakou. Onè! Kote m bò isi a? Oh! Pa engra. Cheri, m vin wè w sè m. Sa w vin fè la? Ki van k voye w isi a? Kòman w ye cheri? M la. Kòman w pran nouvèl bay yo? Ki bagay sè m? Ki mari w ap vin pale m la? Men sè, ou pa ka fè bagay yo konsa. Ah. Depi w konnen se bay sa w vin pale la sè m ou mèt ale. Si m pa ta eleve w, m t ap regrèt. Si m pa ta eleve w, m t ap regrèt si m pa t vin avè w. Kòm yo voye zonbi ti nyès mwen an vin kase kò m, etan done ke ou la, Dachou pitit fi m, ou gen pou pase anpil mizè. Ou gen pou pase anpil mizè. Mezanmi sa m fè? Sa m fè? Sa w fè? Kou yo boule wi. Kou yo boule? Ou poko janm pran kou la. Poukisa w touye m nan? Ou konn sa w fè? Ou konn sa w fè? Sista m gen zen pou ou pitit. Ki zen sa? Hey! M pa konprann. Piga sa m panse a se sa non. Ki bagay sè m? Ki jou sa m chita pou fason m wè Azoubi ap pale, li parèt, menm bonswa Azoubi pa di, e vin chèche madanm li. Sa li te vin fè menm? Ou pa t ka mete li deyò? M pa ka mete li deyò, sè se frè m li ye, li deja nan fanmi nan, m pa ka fè sa. Fason Azoubi pale fòk ou veye w. Paske fason m wè Azoubi ap eksplike m, oh wi, li vin chèche madanm li si li pa jwenn li, jan li vle a la fò vini konsa. Ah, se sa li di w? Oh. Antouka sè m fò w veye w wi, paske pou yo pa bon. Si Azoubi ka di fòs koze sa devan m, mwen m doute de Azoubi anpil. Enben pa ou k ap pran pou li. Kontinye pran pou li. Tèt chaje sè. Aprè sa kòman w ye menm pitit? Ou pa wè malfektè a pase nan bwa a? Non, m pa wè moun konsa menm. Je m pa tonbe avè l menm. Pa poze m mande w sa w fè. M konn sa w fè deja. M pa konn poukisa non. Pa konn pouki? W ap fè lwanj ou pa Etazini. Sa vle di nyès mwen an ki nan zòn nan depi byen lontan, ou fenk parèt, ou pral Etazini. Nou menm menm nou pral ret Ayiti pou nou pase mizè. Hein? Hein? Touye m nan. Ebyen, se pou sa menm. Pè la, pè la. Tèt chaje pou bay tèt ou pwoblèm depase nou vit se sa m bezwen m ap mennen plis envestigasyon pou m konnen plis de Azoubi èske se bagay serye. An pasan pitit, menm dòmi m pa ka dòmi nan ti vye bout kay la non. Kòman ou pa ka dòmi nan bout kay la? Hehey! M ap fè yon pakèt vye rèv, yo vin peze m. Ou konnen mwen sèl nonm ki la. Bon. Men piga se reflechi w ap reflechi avè vye bagay sa yo ki fè w ap fè mòd konsa sa yo non. Bon konnen malandren an son vye bay malfektè sa li ye. Antouka sèm, m pase la se wè m te vin wè epi m te ka esplike w kèk bagay. M pap rete non paske konnen m tout sa m prale. Ah ebyen ok, menm mwen tou wi. Chita m ta pral chita bò lakay vwazin nan la. Ou konnen mwen sèl m nan kay la, m pa ka chita. Antouka sèm, humm fò w veye w. Ebyen ok sis. Dakò cheri, pòte w byen. Ou menm tou. Dakò. Humm tèt chaje kòm sèm nan te vin la li te vin dim konsa malfektè sa nan dèyèm bon m pap soti ankò non map oblije rete lakay la. E map kache diw sa, ou poko pase mizè non, ou poko pase mizè. Ou wè manmanw, manmanw nan kanton an la, m pa mete nou menm kote. E si w ta vle wè manmanw, map, poukisa? Ou ta renmen konn pouki? Lè w fin tounen bèf. Lè w fin tounen bèt w ap tounen an, ou va gentan konn pouki m touye manman w. Enhen. Pa fè sa non. Pa fè sa non, pa fè sa non. Sa vle di, Dina ki mouri an, nou panse ke nou fin byen? Hein? E tonton nou gen k ap tire revanch ki touye Dina? M gentan pran ni ou ni manman w. E fòk tonton an ta gen bwa de bannann li pou l pa pase. An pa woulo konpresè m. M pap ba w manti. Ou gen fredi anpil. Ou gen fredi anpil. Kòm yo lage Dina nan dèyè m, ou menm, maten, midi, swa, ou pap manje, men w ap pran baton vire tounen. Se pa mwen k fè sa non. M pa anvi tande w k ap pale. Kòm m gentan di w ap pran baton. Vire tounen, rete la zanmi. Klik. Oh gade sa yo fè m. M te fè Dina konfyans ou wè sa l fè m, ou wè kote m ye a, ou wè mizè m ap pase. Lè m soti la, m soti pou kò m. Fòk mwen touye tout. Fòk mwen touye l. Li wè m sou lari,